Si se maten, bonjou, si se aprèmidi, bonswa. Mwen pote yon bòn nouvèl pou nou. Ki bòn nouvèl mwen pote? Pandan mond lan ap fè, pandan maladi kowonaviris ap fè ravaj nan mond lan, m ap anonse nou ke Jezi renmen nou. Yon moun ki poko gen Jezi nan lavi l, se moman sa a pwobab pou l pran Jezi. Rezon pou l pran Jezi nan lavi l, paske ou konn konbyen w genyen, ou pa konn konbyen w rete. Pa t gen moun ki te konnen si maladi sa a t ap vini. Se menm jan tou, Jezi di l ap retounen, l ap vini tankou yon vòlè. Maladi sa a, m ka di, li parèt sou yon moun tou tankou yon vòlè. Rezon, pèsòn moun pa egzanp de maladi sa a, ki kowonaviris. Se rezon sa a m vin anonse nou, Jezi ap retounen. Yon moun ki poko fè lapè avèk Kris, ou ka viv san Jezi, men ou pa ka mouri san Jezi. Apre lamò, se le jijman. Apre lamò, pa gen repantans. Se rezon sa a, pwofite pran Jezi. Pandan ke lekòl fèmen, gen anpil antrepriz ki fèmen. Nou menm nou lakay nou. Pran yon ti tan pou nou reflechi. Menm jan gen anpil moun ki di yo te pa t konn ki jou y ap fèt, pa bezwen konn ki jou y ap mouri. Menm jan w pa t konn ki jou w ap fèt, ou pa konn ki jou w ap mouri. Men m ta renmen w epanye de lanfè. Paske lanfè a p ap dous. Se menm jan nou wè gen moun ki di lè maladi a pran yon moun, nou konn kijan li sentom yo. Yo pa dous. Moun sa a, gen moun ki gen chans refè, konsa tou gen moun ki gen chans mouri. Lanfè p ap gen lanmò, se lanfè etènèl. Ou pral soufri san rete. Pran Jezi pou w pa regrèt ke w te fèt. Se sa m te vin anonse w. Ou menm ki gen yon zanmi ou yon pwòch ou, ou kapab pataje videyo sa avè l pou l kapab pran konsyans, pou l kapab konnen Jezi renmen l. Jezi pa renmen w pou yon ti tan. Jezi renmen w pou toutan. Se pa menm jan yon mari ki renmen yon madanm pou yon moman. Jezi renmen w pou toutan. Se li menm ki te vin mouri sou le bwa di kalvè pou peche w. Se rezon sa, pa fè rezistans avèk li. Remèt li lavi w pou letan pou letènite. Bondye beni w.